Welcome, welcome, welcome to the Express Network. Daryl Trazilino. Guys, welcome. Kòman nou ye? Jodi a se 30 senkyèm mwa 2024. Nou pral pase yon trè trè bèl moman ansanm. Nou pral pase yon trè trè bèl moman ansanm. Kòm nou konnen emisyon sa a se yon emisyon kote m fè m pale avèk piblik la, m pale ansanm avèk jenès la. E jodi a, topik nou vrèman se sistèm online ki ap devlope, sistèm AI, jan teknoloji ap avanse e kisa ou menm ou ka fè pou antre nan revolution sa anvan l twò ta pou ou. M toujou ap di nou sa, m sonje depi an 2010, m ap pwone antreprenarya sou entènèt, rezo sosyo, social media marketing, digital marketing. Se yon bagay m ap di tout tan, pa pran bagay sa yo pou jwèt. Facebook vini, an jwèt konsa, nou kòmanse travay, n ap poste foto fanmiy nou, n ap poste foto kote nou nan fèt, lè nou soti, epi sa Facebook fè, li akimile tout data sa yo, li vin understand exactly jan nou fonksyone. Kounye a Facebook, Facebook pa fè nou peye. Gen moun ki di, men Facebook pa koute m lajan, Facebook pa fè nou peye, men guess what? Ou menm antanke konsomè, ou se youn nan pi gwo asset Facebook genyen. Paske se nou menm ki bay Facebook data. Nou bay Facebook data yo ki di konsomè ou wè moun sa, li renmen manje tèl manje, li renmen al shopping tèl kote, men kisa moun sa renmen. Epi Facebook yo menm, yo itilize data sa yo, yo te gen pwoblèm pou sa. Facebook te gen pwoblèm pou sa. Facebook te gen pwoblèm pou selling customer data privacy. Yo vyole privacy nou san nou pa konnen. Biznis lan, lajan pou Facebook, se data. Yo itilize data pou yo vann nou pwodui. YouTube fè menm bagay, yo itilize data nou pou yo vann nou pwodui. Lontan, m sonje lè m fenk kòmanse chanèl YouTube sa. Kòm nou ka remake, se yon chanèl ki kreye depi an 2007. YouTube pa t gen twòp advertising sou li non. Nenpòt moun te ka monte ou poste nenpòt videyo, nenpòt movie. Pa t gen pwoblèm. Men jounen jodi a, Facebook, YouTube se biznis ki estriktire, se multi-billion dollar industry yo ye. Sa vle di nou menm ki online, k ap danse rabòday, k ap kreye kontni, ki gen tan nan men nou, m ap ankouraje nou. Gon delivrans. Gon delivrans k ap vini la, e si nou patisipe nan wave of this new wealth, of this new market ki ap vini la, anpil nan nou gen chans pou nou chanje lavi nou. Nou gen chans pou nou chanje lavi nou. Jan moun te konn travay lontan, e nou konnen yo t ap fòme moun pou al travay nan endistri, nan warehouse, pou al travay nan endistri ki vrèman robust. Men jounen jodi a, avèk yon laptop, yon telefòn, ou ka kreye yon gwo antrepriz. Se pa jodi a m ap di sa non. Avèk yon laptop, yon telefòn, ou ka kreye yon gwo antrepriz. E gen anpil platfòm avèk nouvèl teknoloji AI sa ki vini an, tout bagay posib. Lontan yon moun te sipoze benyen, antre nan machin li, kondwi epi al travay. Se sa ki te reprezante travay pou tout moun. Tout moun ap kouri pasi pala. Jounen jodi a, moun nan leve, li gade kalandriye l, konbyen kostomè li genyen, konbyen meeting li genyen nan Zoom. Jis andedan yon sistèm. Ok, m gen meeting ansanm avèk Gilles a 10 è. Ok? Voye yon reminder bay Gilles 15 minit avan nou fè meeting nan. Di Gilles konsa nan, e pa bliye meeting nou nan 15 minit. Gilles senpleman resevwa yon text message ki di, "You have a meeting set up for 10 o'clock. Your meeting is due in 15 minutes." Nan 15 minit, meeting nan pral kòmanse. Nou monte, Gilles monte, nou travay 30 minit, Gilles touche, lajan Gilles nan bank account li, Gilles ka benyen epi l al regle sa l gen pou regle pou jounen an, al pran timoun li lekòl, tout sa. So nou menm k ap swiv mwen la, nou menm k ap gade videyo sa, nou menm ki gen ide, whatever sa l ye, whether se creator nou ye, whatever sa nou ka ofri avèk kominote online sa. Paske nou gen plis ke yon billion of people right now pandan m ap pale la. Gen 1 milyon moun k ap monte, gen 2, 3 milyon k ap desann. Gen 2, 3 milyon k ap monte, gen 2, 3 milyon k ap desann. So chak segonn ki pase, gen yon lòt gwoup moun, yon lòt gwoup moun k ap monte sou entènèt la. Welcome to the Express Network. Si se premye fwa w ap swiv videyo nou, mwen se Daryl Trazilino, e n ap di w welcome. E pa bliye, pa bliye, pataje videyo sa avèk zanmi w, avèk fanmi n. Espas sa, se yon espas teknoloji, espas finans, espas kredi ripè, espas building wealth, buying real estate, selling real estate, business online, software on the cloud. Ou ka gen pwòp ofis ou on the cloud. So, n ap welcome ou sou platfòm Express Network lan. Ankò yon fwa, mwen menm se Daryl Trazilino. N ap kontinye avèk konvèsasyon an, n ap pale de AI teknoloji, n ap pale de jan teknoloji sa ap avanse e kòman ou menm ou ka pran opòtinite pa w nan nouvo mond sa. Paske sistèm nan tèlman ap evolye, si nou pa update tèt nou chak tan, chak fwa, chak fwa pou n ap update tèt nou, pou gen yon seri de bagay nou pa ka benefisye yo. Sa fè m ap di nou li enpòtan. Lè blan an lanse 3, 4 seminè, ale nan seminè yo, al pran fòmasyon, kontinye pran fòmasyon. M konnen gen anpil nan nou ki vini la, nou gen rèv pou nou politisyen, nou gen rèv pou nou fè lòt bagay. Ban m di nou yon bagay. Gen yon laj ou antre Amerika, se fòmasyon pou pran, pou gen skill, pou devlope skills ou, men alèd de entènèt la kounye a, ou ka lekòl nan YouTube, ou ka lekòl online, ou ka pran fòmasyon, ou ka fòme tèt ou, al nan seminè, chita ansanm avèk lòt kreyatè, mande yo kòman yo fonksyone, mande yo kòman sistèm nan fonksyone, e pa pè depanse nan edikasyon vityèl sa a, paske li pral vo nou, li pral vo anpil, anpil, anpil lajan. Ban m di nou. Lontan, èske w janm ka imajine, èske w ka imajine, menm jan m te di dènye fwa, 99 a 2024, kote majorite dè fwa, you know, se moun te just panse se pale sèlman yo ka pale nan telefòn, yo pa t janm wè yon jou kote y ap ka travay nan yon telefòn, kote yo ka òdè yon pwodui an Chin, kote yo ka chita lakay yo, yo ap running yon multi-billion dollar industry nan telefòn yo. Jounen jodi a, avèk telefòn, telefòn nan ka mikwo w, li ka kamera w, li ka tout bagay pou ou. So, si telefòn nan, li mikwo, li kamera, e nou gen posibilite pou nou kreye, now nou bezwen yon odyans. Ki kote odyans sa ye? Online, nan YouTube, sou platfòm tankou YouTube, platfòm tankou Facebook, platfòm tankou TikTok, e platfòm sa yo, yo pa senpleman bay moun posibilite pou gade travay nou, men yo bay moun yo posibilite pou yo travay nòmalman, pou yo resevwa yon salè. Gen anpil moun se nan YouTube yo travay. So kounye a la ou menm, kesyon m vle ou poze tèt ou, kisa w ap tann pou kòmanse? Kisa w ap tann pou kòmanse? M konnen sa fè dèzane, dèzane ou gen ide, w ap panse, ou di ou pral kòmanse sa, m ap kòmanse sa, m ap tounen lekòl. E guess what? Ou chita la nan yon ti travay, bòs la pa respekte w, ou pa janm ka jwenn tan pou spend a fanmiy ou. Kisa w ap tann pou kòmanse? Reponn mwen kesyon sa, kisa n ap tann pou kòmanse? Travay, nou ka nan travay y ap peye nou 100 000, 150 000, 200 000 dola menm, men lespri nou pa anpè. Nou pa ta renmen jis pou lajan moun ap pyetine diyite nou. So, jounen jodi a, entènèt lan vini pote yon delivrans pou ou, m ap di w sa. Entènèt lan pote delivrans pou ou, se kisa ou menm ou gen pou ofri. Kisa w gen pou ofri kominote a? Panse a sa. Chak moun gen yon don. Chak moun gen yon don, jounen jodi a, ou ka egzèse don pa w la pandan w lakay ou avèk yon kamera, yon mikwo, yon laptop oubyen yon telefòn. So, li enpòtan pou nou konnen gen sistèm ki deja kreye pou nou. Avèk nouvo sistèm AI sa, nouvo sistèm sa ki pèmèt ou ka mete biznis ou online, ki pèmèt moun jwenn biznis ou, ka rive achte nan men w. Moun ka gade videyo, moun ka kite kòmantè. Guess what? antre nan kominote sa pou nou grandi biznis nou, pou nou chanje e trajectory family nou, kit isit Ozetazini oubyen an Ayiti. M toujou ap pale avèk kèk jèn an Ayiti, m ap di yo, m ap salye nou dabò, m ap salye Mobit ki se yonn nan jèn ki travay ansanm avè nou nan domèn video marketing. Mobit, lwil poul. Lwil poul zanmi m. Gon bagay m t ap chèche pandan kèk tan. M te bezwen yon moun ki ka fè advertising an kreyòl pou nou. Epi yon jou, Mobit ekri m sou WhatsApp mwen, li fè m konnen e me sèvis ke li ofri. E m pa t ezite, men se yon fwa, e mwen a Mobit nou travay pandan plis ke 1 an. E se sa m ap di nou, Mobit li menm, li sitiye nan Jakmèl. Mobit gen LLC l nòmal, kote m voye Zelle ba li, mwen voye e Cash App ba li. E ban m di nou, Mobit se sou entènèt li jwenn mwen. Se sou entènèt li jwenn mwen ki fè l te ekri m, si m pa t janm sou entènèt, li pa t ap janm wè m. So kounye a, ou menm, kisa ou gen pou ofri? So, whatever sa ou gen pou ofri a, nou ka kreye yon sistèm pou ou. Nou ka kreye yon sistèm pou ou, nou ka kreye yon ofis vityèl pou ou. Nou ka kreye website yo pou ou, nou ka kreye advertising kote lòt moun ka wè pwodui yo, lòt moun ka achte sèvis nan men w. Lòt moun ka achte sèvis nan men w. So, jounen jodi a, si w jwenn tèt ou nan yon travay, w ap plenyen, e bagay yo pa janm bon pou ou, m ap ankouraje w. M ap ankouraje w eseye. Kreye yon paj Facebook, achte de twa pafen China la, kòmanse fè advertising. Lè m di fè advertising nan, gen moun ki di ki yo pa renmen parèt vizaj yo. Ban m di nou, kisa nou gen pou nou pèdi? Mwen se yon pwodui m ap vann, ou achte pwodui m nan, m ship product lan voye ba ou, oubyen si ou wè m ap vann vès sa ou renmen l, ou achte l, m voye l ba ou. Guess what? M pa bezwen montre figi m pou sa, m ka peye yon moun pou market vès la pou mwen. Men, tool sa nou gen nan men nou an, se yon tool m kwè ladan l, se yon tool m konnen ka delivre nou. E m konnen, m gen plis ke 10 an m ap travay sou entènèt. Lè m pale de travay sou entènèt, anpil moun, lè ou pral kòmanse yon biznis, premye bagay y ap panse se konbyen kòb yo pral fè. Ok? Se konbyen kòb yo pral fè. Se sa ki enterese yo, konbyen kòb yo pral fè nan biznis la. Ban m di nou. Biznis w ap kòmanse a, li ka pran 5 an, li ka pran 10 an, menm avan w kòmanse wè kòb. Men, si w pa janm kòmanse, ou p ap janm konnen. So, jounen jodi a, m ap ankouraje w pou kòmanse biznis pa w la. Welcome to the Express Network. Nimewo telefòn pa nou se 954 778 99 87. Ankò, se 954 778 99 87. Non pa m se Daryl Casilino. W ap swiv nou sou Express Network. N ap ankouraje w pou pataje videyo nou yo nan gwoup Facebook, nan gwoup YouTube, whatever, wherever kote ou ye, kote ou ka pase mesaj lan, fè mesaj lan pase, paske nou menm, m ta renmen nou fè pati revolisyon sa kote entènèt lan ap ban nou opòtinite pou nou travay. So, pa chita la pou di, ok, nou pa jwenn travay, men eseye konprann kòman nou ka kòmanse kreye travay pou tèt nou jis avèk yon computer, avèk yon internet connection. So, nou gen yon sistèm ke nou afilye ladan ki se PIGCRM. Se yon konpayi ki pèmèt moun ouvri pwòp ofis pa yo online. E li se yon lojisyèl ki pèmèt ou fè website ou ladan, ou voye invoice bay customer ladan, ou ka voye email bay customer ou ladan, ou ka voye text message bay customer, ou ka pran apwentman pou biznis lan, e epi tou, li ba w opòtinite pou kenbe tout data kliyan ou, tankou email yo, nimewo telefòn yo, tout sa. So, lè fèt yo konsa, ou ka di, ok, ban m voye, ou ka di sistèm nan voye yon email otomatik bay tout moun lè fèt yo rive. E sistèm nan fè sa. E ou ka di sistèm nan, sistèm AI lan tou pou li text entèl pou ou, text Johnny pou ou a 10h15 nan madi maten. E sistèm sa la fè l pou ou. So, nou, teknoloji, avèk teknoloji a, gen anpil bagay ki posib. E m ap di nou sa, se nou menm ki pou mete tèt nou deyò, se nou menm ki pou chèche enfòmasyon, pou n chèche konnen kòman sistèm sa yo ki ap fè entegrasyon sou tout platfòm. Nou ka remake sou Facebook, yo deja entegre AI la ladan. Sa vle di se AI ki pral mennen sistèm nan. So nou menm ki vle fè biznis oubyen ki gen vizyon an, ki bezwen coach, k ap chèche yon moun ki pou gide nou. You are on the right platform. Platfòm sa m ap pale a ki se Express Network, nou gen des expertise, nou gen ekspè nan domèn ki ka ede nou avanse. E nou gen tout moun nan tout kouch sosyal ki kanpe ansanm avèk network sa ki fè pati. Sa fè nou menm nou gen anpil, anpil, anpil pwodui dijital pou kominote a. Nimewo telefòn network la se 954 778 99 87. E m konnen gen anpil nan nou la k ap panse pandan ane a kòman nou pral achte kay. M ap di nou good news. M gen good news pou nou paske Fed la deside yo pral slash interest rate. Li ta bon anpil. Li ta bon anpil paske m konnen gen anpil moun la gen kòb nan men yo ki ta renmen achte kay pandan ane a. Gen anpil moun ki gen kòb nan men yo ki ta renmen achte kay, gen moun tou ki gen kòb men ki pa gen kredi. Sa se youn nan sèvis ke nou ofri nan platfòm Express Network lan. Reason being, kredi pou nou menm se everything. Let's touch base on that. Kredi se tout bagay pou nou. The reason why I'm saying that, right? Ou pral lwe yon kay isit, premye bagay yo mande w fòk ou gen kredi. Am I right? Premye bagay, nenpòt kote w ale, kisa yo mande w? Kredi yon moun se kòmsi se paspò. San paspò, èske w ka vwayaje? Kiyès nan nou la k ka vwayaje san paspò? Unless nou prale nan yon peyi lokal oubyen yon peyi vwazen, yon peyi kote de peyi sa yo gen bon relasyon. Ok? So, kredi nou Etazini, li enpòtan anpil. Mwen vle, m ap fè yon videyo pou kredi espesyalman. N ap rete nan domèn online lan tou wi. Reason why mwen kòmanse pale de kredi, paske kredi gen pou wè avèk tout sa n ap fè. Menm nan biznis lan la w ap opere, si w pa gen kredi, ou limite. Se sa k fè m touche sou pwen kredi a. Paske fè biznis lan online, se swa n ap vann pwodui oubyen n ap vann sèvis, men si se pwodui n ap vann, n ap bezwen kapital pou nou ka achte pwodui sa yo. Sa k fè li enpòtan pou kredi nou on tack. Gen moun ki konn rele m pou zafè kredi, epi yo di m, well, kredi m se 500 li ye, 700 li ye, 800 li ye. M mande kòman w fè konn sa. Oh, Credit Karma di m kredi m se 500. Ban m di nou, gen 3 kredi biwo ke nou konnen. Gen plis toujou, gen 8 kredi biwo, men gen 3 ke nou konnen. Equifax, Experian, TransUnion. Gen yon sistèm ki rele Credit Monitoring System, Credit Monitoring Service. Nou sipoze monitè kredi nou chak mwa. Nou sipoze gen yon sistèm k ap monitè kredi nou chak mwa, ki pou voye alèt ban nou pou di nou men konbyen kredi nou ye, men sa k fèt sou kredi nou, e ou resevwa tèl inquiry, men nan men ki moun, men ki dat, men ki lè. Nou sipoze gen yon sistèm ki pou di nou sa. Nou sipoze ap monitè credit nou daily. At least twice a day m tcheke kredi m. Prèske chak 2 jou m tcheke kredi m. Gen moun ki di konsa, oh, yo di si w tcheke kredi w anpil, oh, kredi w ap desann. Se pa vre. Se pa vre. Nou pa fè hard pull sou kredi a, nou pa fè soft pull. Nou just ap monitè kredi nou pou nou make sure ke nou gen bon kredi. Nou pa vle di moun nou gen bon kredi, men nou vle vrèman gen bon kredi. Paske kredi se access avèk financial system of the United States. Menm peyi a. Fò m di nou sa, Etazini se yon kòporasyon li ye. Sa vle di, menm jan nou menm nou ka pran loan, nou ka pran credit card, Etazini peyi a menm, li gen loan, li gen tout kalite bagay sa yo. Men san kredi li pa ka fè l. Sa k fè Ameriken toujou make sure yo peye bill yo on time. E si yo panse yo ka fè ratman nan peye bill yo, guess what sa y ap fè? They raise the debt ceiling. Yo gen pou yo raise the debt ceiling pou ba yo abilite pou yo prete plis, pou yo ka peye dèt yo. Paske depi w pa ka peye, depi w pa peye dèt ou, your credit worthiness ou pa gen zero. Ok, so sa k fè, nan biznis online nan, m ap ankouraje nou, monitè kredi nou, achte kay nou, mete biznis nou sou pye, epi avanse nan peyi a. Gen 200 000 Ayisyen ki antre la. Nou bezwen kreye, nou bezwen antre nan diferan industry, e online industry an, li ka ban nou sa. Avèk online technology, online transformation sa, digital transformation k ap fèt sou platfòm yo, li ka ouvè yon lòt opòtinite, yon lòt pòt pou nou. Sa vle di, m ap di nou nan pati digital marketing nan, make sure nou aprann tout sa nou kapab. Tout sa nou ka bay kòm sèvis, aprann li. Whether se foto ou ka fè, aprann li. Si w se yon designer, ou konn design, aprann li. Ou menm tou ki konn fè videyo, moman sa se moman pa w, avèk tout platfòm tankou TikTok, YouTube, e gen lòt tou nou pa konnen sa k ap evolye yo, gen anpil sistèm AI mete deyò la kote ou ka fè editing online. You don't have to download the software. Nou pa bezwen download yon software anymore. Nou ka fè podcast online. We don't need a software. Nou pa bezwen software. Software yo kounye a yo on the cloud. Lontan, nan lojisyèl m ap pale la, m ka pran egzanp, mwen, m ap itilize OBS. Se yon lojisyèl m ap itilize offline, meaning, e mwen download lojisyèl la nòmal, li chita nan database computer a nan folder, epi mwen run li, mwen ouvè l, right? So, kounye a nou pa bezwen fè tout sa. Nou ka senpleman ale nan yon website, www.relay.io, m ban jis ban nou yon egzanp, right? Lè nou rive online nan, nou senpleman sign up. E fò m di nou sa, lè yo di nou sign up la, se lontan, wi, yo te konn free, yo te konn ban nou free. Yo ban nou yon peryòd free kounye a pou 7 jou. Apre 7 jou, yo kòmanse chaje w pa jou oubyen ou ka pran yon annual package. Guess what? Paske yo konnen nan nouvo mond sa nou avanse a, n ap bezwen. E si w pa pran l jodi, w ap pran l demen. Ou konnen si w pran l demen, ou pa konnen konbyen pri an pral ye. Paske nan 10 an ankò la, gen yon pakèt endistri, bon, m pa menm bay tout sa. M p ap menm di 10 an paske, m p ap menm di 10 an, m panse 10 an twòp. Sa w panse, Vite? 10 an, 10 an anpil? Too long. 10 an anpil. So, avèk teknoloji sa a, yon jèn ki fenk antre nan peyi a oubyen ou menm ki t ap viv la deja, toujou fòme tèt nou. M ap di sa, m ap repete sa, chèche seminè pou nou fè pati de seminè, de gran seminè, de gran konferans pou ede nou avanse nan peyi a. Bagay yo chanje. Pati sistèm vityèl la, se li menm, se la pou nou, se sa pou nou aprann. 10 an, 10 an pase, 10 an pase, right? 10 an pase, yon konpitè pa t anyen, bon, m ap di 10 an, m ap di ane 2000, lè konpitè fenk ap parèt, pa gen twòp moun ki te ba l valè konsa. E m ap di, jounen jodi a, m ap di mèsi avèk Jean Eric Pierre. Jean Eric Pierre, si w ap tande videyo sa oubyen w ta gen chans gade yonn nan videyo m yo, m ap di w mèsi. Mèsi paske lè m fenk antre isit, premye konpitè m genyen se te yon HP Early 1995 Windows. Gwo, nou sonje gwo, gwo bout konpitè, gwo bout, gwo TV blan yo, ti TV blan yo, se yonn nan yo. Jean Eric Pierre fè sa l kapab, li fè m kado yon konpitè. Sa se istwa m, sa vrè. Li fè m kado yon konpitè, epi m di papa m se nan konpitè m ap travay lè m gran. M di papa m se nan konpitè m gen pou m travay, pou m rete lakay mwen m ap travay nan konpitè, m p ap chèche djòb. Men malerezman, sa pa t play out like that. Aprè lekòl, m kwè m fè kinenpòt 14 an nan corporate. M fè anpil tan m ap travay nan corporate, m ap aprann kòman sistèm nan, kòman you run a billion dollar company. M eventually become manager, m gen staff k ap travay avè m. Lè m kite, m te gen 25 anplwaye m ap manage. Right? So, I come from corporate. Mwen konprann corporate structure an. Men online lan se li ki te toujou pasyon m. Se sa m renmen. Gen tout moun konn sa, ou mete yon konpitè devan m la, m pa bezwen manje. M ap fè tout jounen an la, w ap wè m p ap regle anyen, men m ap travay. Jounen jodi a, m ap di mèsi avèk entire team mwen k ap ede n konstwi sistèm sa. E fò m di se mwen nou wè, mwen m gen yon lame dèyè m. M gen yon lame moun ki fè pati Express Network lan ki ede nou avèk tout sa n ap fè, software, website nou, tout bagay nèt. Tout bagay nèt. Jounen jodi a, m ap ankouraje w pou pran lavi w oserye, kòmanse journey w lan. Whatever sa li ye, ide w ap panse a, e sa ki nan lespri w lan, jis kontinye kontinye aprann epi kontinye mete konesans ou deyò, pataje konesans ou avèk lòt moun. Nou vle kreye yon kominote ki strong. Yon kominote kote nou gen moun k ap travay, k ap poze des actions positives nan kominote nou an pou avanse. So, m ap di nou mèsi e pa bliye subscribe, guys, pataje videyo nou yo, konsa nou ka gen plis moun, kominote a ka grandi. E ajoute nou sou WhatsApp, ekri nou sou WhatsApp. Nimewo telefòn nan se 954 778 99 87. Se nan nimewo sa a n ap jwenn mwen nan WhatsApp. Fè pati network lan kote n ap wè tout dènye post ke nou poste sou stati nou. WhatsApp la se yon rezo sosyal li ye, guys. It's part of Facebook. Gen anpil moun ki pa itilize WhatsApp jan yo ta sipoze itilize l. WhatsApp is a app just like Facebook, kote nou, se sa k fè m ap mande pou nou join mwen sou WhatsApp, paske se nan WhatsApp la nou ap veyikile anpil, anpil, anpil mesaj. Se la ou ka rantre an kontak ansanm avè nou. Pa rele, paske gen anpil moun k ap rele pandan jounen an, e nou ka miss apèl nou. Men voye yon tèks ban nou. Ok, mèsi, ciao, à la prochaine.